Ou vle m pot laptop pou ou? M pot laptop pou ou? Sa, wi, laptop. Ok. Bonswa tout moun, se Alan ATF. Jodi a la, m pral pran madanm mwen nan prank. Men avan, m ap byen ranje kamera pou m pa wè l. Èske, ok, la, m panse l ok. Wè. Cheri? June? Wi? Pale w. Gade, poukisa w fè m sa? Kisa? W ap pale de kisa? M ap pale de kisa? Ou pa konn kisa w fè? M pa konprann sa w di a non. Ou pa konprann sa m di a? Non. Ban m di w, imajine w, pou jan w konnen mwen renmen pitit mwen, pou jan m renmen w, e sa w fè m? Oh, m pa konprann, pale pi klè, m pa konprann sa w di. Ou pa ka wè? Se sa m pa renmen nan ou a wi. Sa vle di w ap di m pale pi klè kòmsi w pa konn anyen. Ou pa konn anyen, ou pa fè anyen. Tout sa k ap pran w la? Kouman sa k ap pran m nan? Ou pa ka jistifye sa w di a paske m pa wè anyen nan sa w ap di m nan la non. Pou kòb ou konnen m depanse nan pitit sa a, e se bagay ou konnen m depanse yo, e sa w fè m? Ban m montre w bagay. Ou wè jodi an la, m sot lopital la la. Men, ou wè, doktè a di, pitit sa pa pou mwen. E ou fè m konprann ke se pou mwen li ye? Se pa pou ou? Wi, l pa pou mwen. Men l te janm gentan pou mwen? Li pa t janm gentan pou ou, kòman l pa t gentan pou ou a? Li pa t janm gentan pou mwen, cheri. Se parenn nan. Parenn maryaj la ki te toujou gentan pou mwen, li te ban m tan, ou pa t janm la lè m te gen bezwen. Enben, si m byen konprann, pitit la se pou parenn nan li ye? Bon, m pa konnen. Non, di m se manti, June. Di m se manti. June, m pa al lopital vre, m pa chwa nan men, m pa al lopital vre non. Se yon prank wi m ap pran w. An, sa vle di pitit la pa pou mwen vre? Ebyen, n ap pran, m t ap pran tou. Non, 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 non. Wè, kòm se parenn nan ki pa pitit lan, ou mèt al jwenn parenn nan. Hello guys, si nou te renmen ti video sa, al abòne avèk chanèl mwen an ki se Var Production, Facebook, YouTube, Instagram.